Manti a, oh. Oh, sa bagay sa ye la? Bon, sa gen la a? Enben, nou pa enfòme? Enfòme de kisa? Nou pa konnen ke yo prevwa gen yon pakèt siklòn ak ouragan ki gen pou pase nan Karayib la? Soti premye jen pou rive 30 novanm, epi gen anpil nan yo k ap pase Ayiti. Hey! Ah, Ayiti sa devèn vre, mesye. Soti nan twoub politik, tonbe nan pandemi kowona, epi kounye a la, se sezon siklonik. Ah, franchman, nou mele. Nou mele. Oh, an palan de siklòn, ki sa k siklòn nan menm? Bon, lè w ap pale de siklòn, pa bliye gen de tip de siklòn. Youn ki fèt nan zòn tanpere yo e yon lòt ki fèt nan zòn twopikal yo. Yon siklòn twopikal se yon pètibasyon ki fèt nan atmosfè a nan fason yon toubouyon. E li fèt pa yon gwo briz van cho ak yon dyamèt anviwon 500 kilomèt, men pafwa ki ka depase 1000 kilomèt. Men, nou dwe konnen, siklòn nan gen twa pati ladan l. Premye pati a, se je siklòn nan. Se pati ki plase nan mitan oubyen sant kote siklòn nan fòme a. Dezyèm pati a, se mitan siklòn nan. Se la van an pi vyolan. E twazyèm pati a, se bann espiral lapli a. Sa nou dwe konnen ankò, nan zòn twopikal yo, li genyen twa tip de siklòn. Ki twa tip yo ye la? Premye tip lan se depresyon twopikal. Depresyon twopikal la li menm, se yon sistèm ki gen ladan l nyaj ak loray e yon sikilasyon van byen defini, soti nan 37 jiska 62 kilomèt lè. Dezyèm tip la li menm, se tanpèt twopikal. Tanpèt twopikal la li menm, se yon sistèm ki gen ladan l loray ki vyolan ak yon sikilasyon van byen defini, soti nan 63 jiska 117 kilomèt lè. Ede m non, Kasi. Bon, twazyèm nan, se lè sistèm nan entans e sikilasyon van defini jiska 118 kilomèt lè. E se lè sa a yo rele y ouragan. Nan tout lòt peyi, menm jan ak pa bò isit lakay an nou, siklòn konn fè anpil dega. Sa w di m la a? Tankou tiye moun, tiye bèt, jete pyebwa, E tout bagay sa yo? kraze kay, inondasyon, deboulonnay tè, sa nou rele glisman teren an, elatriye. Nan sousi pou n ede w nan sezon siklonik sa a, men nèf konsèy Kapitus pote pou nou. Premye konsèy la zanman m, netwaye kannal yo, tou rego yo, pa kite yo bouche ak fatra. Dezyèm konsèy, mezanmi mounanm yo, pa rete bò ravin. Pito w al kay yon zanman w oubyen yon fanmi yò w ou konnen ki gen yon kay solid. Twazyèm konsèy la, zanman m, mete tout pyès enpòtan yo nèt nan yon valiz, epi foure valiz sa anndan yon sachè. E si gen ou ka plastifye menm, li t ap pi bon. Katriyèm nan, pa rete anba poto limyè, pa rete tou anba pyebwa. Epi, sonje debranche tout pyebwa ki sou do kay w oubyen ki sou wout kote w ap pase. Senkyèm konsèy mounanm yo, sonje retire zannimo yo bò ravin. Sizyèm konsèy la menm, mete tout bagay nesesè anndan kay la, tankou medikaman, manje, dlo pòtab, flach, alimèt, elatriye. E setyèm nan, pou moun ki ret nan kay tòl yo, ou dwe asire w ke fèy tòl yo byen kloure. Anvan dènye konsèy la, ki se uityèm konsèy, toujou koute radyo pou w ka konn tout sa k ap pase e swiv konsiy otorite yo. E dènye konsèy la zanman m, evite al benyen nan lanmè, paske nan moman sa a lanmè ap move anpil. Zanman m, aplike konsèy yo, paske zòrèy pa janm dwe pi long pase tèt. Rete veyatif pou n sove vi an nou, vi fanmi an nou ak vi pwochen nou. Se te yon mesaj Kapitus, antrepriz marketing e pwomosyon. Yeah! Cabidos Marketing and Promotion Company. Pa tanpèt, mezanmi, lariviyè desann, mezanmi. Konpè Manno vini di pran bèf la, tande. Oh la la, sa fè mwen lapenn, oh. Tout zanmi m yo ale. Marie-Louise pran kriye, pitit Marie-Louise pran kriye. An verite, ki koze k nan kay la pou mwen? Yes. Si m te ka chape de ti kabrit, de, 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 de. Tout moun ta konsole.